Yes. Pou mwen di nou ke show a ap gen plizyè volè ladan li. E ke m ap pale de finance sometimes. M ap pale de current event, apwopo de enfòmasyon ki gen pou l wè avèk bagay ki kapab afekte finans nou, I mean, k afekte investment nou, konprann? M ap esplike nou kòman pou nou set up yon sèten de bagay, m ap pale de kredi, m ap pale kòman pou nou ka fè kredi nou, kòman ke pou nou ka ranje kredi nou, epi m ap esplike nou egzakteman kòman pou nou navige nan peyi a, m ap pral pale de stock market la, se stock market la vas, gen yon dal bann section nan stock market la, e si ou bezwen envesti kòmsi agresif, mwens agresif, ou di mwens, si ke ou vle ou menm ou automated bagay ki pou manage pou swa si se yon financial advisor, yon moun ki pou peye pou manage, e daprè konbyen kòb ke w ap fè. Epi m pral esplike nou kòman pou nou fè ti saving nou, k ap reyèlman enpòtan. M pral esplike nou kòman pou nou prepare kabann nou, konprann? Sa vle di ke lè w envesti nan stock market la, w ap gen sa ki rele capital gain, se kòb ke w ap fè pandan w mete la ladan l, epi gen yon bagay ki rele dividend, epi gen de twa stock ke yo envesti e ke m believe ladan yo ki bay dividend, e m pral montre nou tout sa. E ke sa m t ap esplike anvan, se ke lè ke w member, ou pral gen access avèk tout bagay sa yo. Paske se prèske tout sa ke m ap fè, m ap mete lan channel la, lan bay membership la, e ke se moun ki member yo, lè w klik, ou peye, kankou ou gen access, ou gen yon username ou password pou ka rantre, pou wè videyo sa, epi ou kapab interact avèk mwen. Epi gen website tou, e ke se lè w lan member a pou kapab nan website la, ap gen link pou rantre, ap gen videyo, tout bagay sa yo. Epi gen defwa tou, m pral fè sa ki rele meeting, kankou si ke mwen wè ke m vin gen anpil moun ki bezwen èd kankou pou fizikman pou m chita avè yo, and then m kapab vwayaje, si m kankou m gen 10 ou 20 moun nan kote, epi tout moun reyini, then nou kapab vwayaje pou nou fè sa ki rele meeting, bagay sa yo. Plus m gen basic club la. So m pral busy pou 2024 la la, m garanti nou guys, I'm going to be very busy. Konprann? So, bi a se pa pou di ke m bezwen fè kòb. Se pa, that's not the goal. Paske pou m byen di nou, it is not bragging, guys. I am retired. Sa vle di ke m gon pansyon. Sa vle di ke when it comes to that domain, it is already covered. Sa vle di ke mwen gen ti change ki antre nan men m ki ka pèmèt mwen vwayaje, peye mortgage mwen, fè sa ke m gen pou fè san ke m pa bezwen worry, san ke m pa bezwen koupe yon kou moun nan kominote a. Whatever I'm trying to do here, guys, is to improve my community, is to help my fellow countrymen. Konprann? Because when I came to this country, and then I'm gonna say it in English for you guys to get the grips of it. And then m ap di li English Creole. When I came to this country, I had the fortunate opportunity to meet with someone, someone very dear to me now. It is very dear to me. Dr. Fritz Boutin. Se yon moun ke m ap toujou nonmen non l kèlkeswa kote m pase. Dr. Fritz Boutin dwa konnen kisa ke l te fè pou mwen. But this guy, I remember vividly in 1996, when I first started working for Board of Education. Then I had to go for consultation for check-up. Epi m al wè Dr. Fritz Boutin. I didn't know Dr. Fritz Boutin, m konnen se Ayisyen li ye, because since then, I always wanted to have Haitian or yon moun nwa kòm doktè m. E jiska prezan, m toujou ensiste lan sa. E poutèt rezon sa ke m toujou pwomote. Men se Ayisyen m toujou ap tande, se men menm pa di l avèk Ayisyen. Men menm, depi se Ayisyen yo gen premye preference nan sèvis mwen, m ap toujou a yo. Dezyèmman, si se nwa ye, si m pa jwenn Ayisyen, then mwen pran nwa. Kèlkeswa ki nan ki peyi ou soti, depi se nwa ye, you get my money first. M pa yon nèg ki pral kouri dèyè lan lòt kominote yo, m al bay lajan mwen. M toujou pwomote my own kind. So, m te al jwenn Fritz Boutin. A lepòk, lè m te al jwenn Fritz Boutin, m pa t konn Fritz Boutin. So, lè m rive, misye wè non mwen, epi misye di mwen, Paulin, is it Bernadette Jean Paulin ki manman papa w? M di wi. Li tonbe ri. Li di m, you know, I used to be a good friend of your mom and your dad back in the 80s. Sanble yo soti lan menm kote lan zòn Okay yo, lan D6, whatever, zòn sa yo. So, li te konn manman m ak papa m trè, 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 trè byen. So, sa vin fè misye vin gen yon plis afeksyon pou mwen, vin ankadre m plis. So, Doktè Boutin took his time epi l poze m kesyon. Epi, li di m sa m ap fè. M di misye, ah, bon, aktyèlman, I am a sub. I am subbing nan Board of Ed, m ap kenbe pou yon pwofesè ki ansent, e ke m ap ansenye kreyòl, bagay sa, e te sa m te kòmanse nan Clara Barton. M di misye, men se pa field mwen, because I didn't go to college to be a teacher. I went to college to be a TV producer. Like, my major and BA and Master. I have a BA in TV production, video production and computer graphic, and then I have a master degree in TV production and management. And si m kwè m manti, guys, pafwa moun ap bagay, Brooklyn College. There you go. This is my thing. A master degree in nan Brooklyn College. Master of Science, sa vle di ke nan Brooklyn College m genyen li. So, my main goal was to go for looking for a job in CBS, NBC, ABC, whatever. And then Fox, whatever was gonna hire, so m ta prale, menm si entry level, just pou m te kenbe kamera, set up, paske se ladan ke mwen te gradye. E ke misye di, "Are you kidding me?" Misye di, "I am a doctor." Misye di, "Mwen la, se a 4 è ke m ouvè ofis la. Ofis la pa ouvè anvan lè sa. Men l travay pou city a. Kan ou doktè pou city a lan bagay city yo." Misye di, "Men, gon bagay ki rele pansyon pou lè. Make sure ke w ap travay pou Leta, make sure ke w gen pansyon." Li di m ke w jèn. And then, 25 an, 30 an, se bagay ki rive fasil. Li di m, lè w rive lan laj sa yo, you will thank me. Rete nan Board of Ed pou fè ti pansyon. Menm lè w pa fè anpil kòb kounye a. M kwè alepòk, se te barely 24, 25, 27 mil dola m t ap fè. Ok? Se di m ke kòb w ap monte o fil de tan ke w ap vin gen plis tan, epi lè w kòmanse gen plis kredi, then kòb w ap monte nan Board of Ed, and then, w ap vin gen tan. Epi se di ke lè w rive lan laj pou pran retirement, w ap gon bèl ti pansyon nan men w, you will be very happy. Monchè, m te tande konsèy misye. Which is now, apre 27 an, as a teacher for New York City Board of Education, so I took my pension. So I am very happy with pansyon mwen. Ok? So, sa vle di ke m pa bezwen brag, nenpòt moun ou kapab ale, tape lan computer, tape a teacher in New York City Board of Education ki gen pansyon li, epi nou kapab gade average ke yon teacher fè. Konprann? Paske m prèske touche menm kòb avèk salè ke m t ap fè lè m t ap travay. So, therefore, I have no complaint in that domain. So, I will not have made that step si ke Doktè Boutin pa t mentor m in that way. Si ke l pa t advise mwen pou m te ale lan wout sa. Paske m pa t konnen anyen ditou as pwofesè, so therefore m pa t menm vle rete menm. So, a la minit ke misye fin di m sa, I did everything in my power e ke m chache train tèt mwen, matematik se pa yon bagay ke m te renmen menm ditou, because se poutèt rezon sa ke major mwen se fine art, TV and production, paske m te al nan computer science, lè m wè ke premye klas m pran calculus 1, m wè ke m pran yon D ladan li, monchè m tou exit. Sa vle di m pa t vle fè anyen avèk computer. Poutèt sa m pa janm pran computer, m pa janm fè calculus nan kolèj, m pa t janm rantre nan klas chemistry, m pa fè fizik, se ti bagay jeyoloji m fè, antwopoloji, se ti bagay sa yo, filozofi, epi avèk lòt kou, anglè bagay sa yo, lòt kou ki pou required kou pou a fè bagay ti production management mwen. So, m te kouri pou sa. So, when I became a teacher, m kòmanse teach kreyòl. And then, guess what? Vin twouve nan special ed, kounye a special ed, you have to teach everything. So, therefore, fò mwen teach anglè avèk math. And then, m oblije reaprann tèt mwen matematik, which is ke I am good teaching from 6th to 8th grade to 9th grade. M kapab teach 10, 11 grade, wi, but I still need the books. But 6, 7, 8, 9, 10, 9th grade, m pa bezwen book, m kapab teach nenpòt topic ladan li, like that, because I've been doing it for the longest. So guys, it is because of the way Boutin te mentor mwen, le fait ke l te ankouraje m, paske misye te doktè, m te toujou konn al, li te toujou ap inquire kòman m ye, bagay sa yo, kenbe m, monchè, pa lage, kenbe la, ki fè ke aktyèlman kounye a m kapab enjoy the fruit of my labor, ki fè ke m vin retired. So se menm bagay la ke I'm trying to give back nan kominote m nan. I'm trying to be somebody mentor, somebody model nan kominote a. M pa kapab mentor tout moun nan kominote a paske gen plizyè moun k ap pral fè travay sa. But ti gwoup ki prale atache, ki pral swiv mwen, ki kapab swiv lòt moun tou, guys, I wanna be your mentor and I will be as truthfully and then I'll make sure I will do my due diligence. M pa vin la pou m vin mislead nou, pou m vin ba nou vye enfòmasyon. And if by error, if by chance I came on this platform, m ba nou enfòmasyon ki pa sa, e ke yon moun ekri li, then I will do my due diligence pou m vin korije li. Paske m pa vin claim ke I am all knowledgeable about things. No, no, that's not what I'm saying. We are going to go in this journey together. I'll do the research, paske m gen tan. Paske mwen li anpil, mwen gade anpil TikTok, anpil videyo, tout sa k bon yo, mwen compile yo, epi mwen assess enfòmasyon yo, epi m fè research. Kèlkeswa sa yon moun di, si m konnen l deja, fine. Men si m pa konnen li, before ke m ale pou m repete sa moun nan di a, I'm gonna do my due diligence. M fè research pou m proof fact li, verifye ke sa ke moun nan di a, ke sa l di a, ke enfòmasyon ke l bay la, reyèlman accurate, pou m kapab vin di, mezanmi, men tèl, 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 tèl bagay. Konprann? So, this is what it's gonna be. I want you guys to pay attention to this channel. If you are not a member, just consider becoming one and then subscribe, and then by next week or nan 2 semèn, 3 semèn, then m pral aktive membership la, then I'll come up with more information about the membership. Paske m pa vle al mete membership la, pa avan ke m gentan gen tout done yo, tout bagay yo la menm, pou lè ke nou peye pou membership la, pou l kapab gen as much value. Konprann? So m gen bezwen gen de twa videyo. E m gon videyo ke m pral fè sou M1, e ke lan membership la, pi m ap mete yon ti bagay tou piti, ke lè moun bezwen member w al ladan li. M ap gen videyo m pral fè sou Robinhood tou, m gen videyo pou m pral fè sou kòman pou fè living trust, irrevocable trust, revocable trust, epi testament trust, epi m pral pale de probate. Konprann, probate la se yon bagay anpil moun nan kominote ayisyen an pral end up ladan li, paske si nou mouri ou pa gentan gen bagay sa in place, so definitivman se nan probate bagay la ou oblije prale pou pitit ou kapab jwenn yon bagay ladan li. Anpil moun ki rive nan laj granmoun, nan 62 an, 65 an, 70 an, what can you do, which is a trust pou kapab kreye, and then gen trust ke w si w al fè l avèk yon lawyer, lawyer a pral chaje w anpil kòb, but si ke ou follow guideline mwen jan m montre w kòman pou fè li, then ou kapab fè li with less money. Konprann, ou kapab menm fè l free menm, paske si w vle fè l pou kont ou. But if I were to be able to help you guys, definitely I'm gonna have to charge something because time is money. But my goal is not to make money on you guys. Se pou m provide nou enfòmasyon. Se enfòmasyon la, videyo a la, nou kapab follow bagay yo, fine. Pa gen anyen ke m pral di n ke n pa ka fè. Konprann? E ke si nou bezwen èd tou, by any means, chache help. Paske pafwa gen de complex trust ke w vle set up, menm m pa ka ede w, se yon lawyer, yon moun ki specify pou sa. Epi trè fasil, se ale nan kominote kote w ap viv la, tape yon moun ki fè bagay sa yo, epi w ap jwenn anpil enfòmasyon. Menm bank kote w banking nan, w gen dwa mande. M pral pale de credit card, m pral esplike nou ki credit card ke pou nou itilize lè n ap vwayaje, tout bagay sa yo. So, gen anpil enfòmasyon ke m pral provide, paske I can say without any doubt, when it comes to finance, guys, I am not that dumb. I may not have a certificate or license as a financial advisor, but when it comes to the way that I navigate, mwen fè vi mwen, m ka konsidere ke m gon PhD nan sa, nan sans sa. Sa vle di ke so far, m pa konplenn, m pa disappointed the way that I manage my finance. Konprann? M se yon hustler. So, I hustle the best way. Epi m pral montre nou tout bagay sa. So, se tout tip enfòmasyon sa yo. So, 2024 la, li ap reyèlman exciting. So, kòm mwen di nou, wè, menm when it comes to talk, m pa gen pwoblèm pale. M ka fè nenpòt 40 minit, inèdtan ap pale. But m pa vle voye monte nèt, paske mwen touche anpil sijè la. E kòm mwen di nou, li pral fèt plis an anglè, but kounye a la m pale kreyòl la plis. E ke se konsa ke l ye. So, this is me and my little studio, guys. So, make sure ke son yo byen soti, imaj mwen yo byen soti, e ke konpitè mwen la, tout bagay lan konpitè mwen, m ka tcheke tout bagay lan konpitè m, konprann? M ka rantre la, m ka montre nou nenpòt bagay lan konpitè a. Sa se account mwen an, e ke nou kapab gade, konprann? So, sa e account lan, konprann? W ap gade depi kilè ke m anrejistre tout bagay sa yo, m pral pale de tout bagay sa yo, e ke m pral pale de investment, konprann, konbyen kòb ke m gen nan investment so far. Sa se youn nan ti investment ke m ap jwe avè li, e ke nou kapab wè, m pral esplike nou egzakteman nan investment lan, ki stock ke w ap gade stock ke m la yo, ke m envesti ladan yo, m pral esplike stock yo, m pral esplike nou capital gain, m pral esplike nou dividend ke m fè ladan li, tout bagay sa yo. Epi m pral pale nou egzakteman why I use that platform. E ke tout bagay sa yo enpòtan, e ke kòm mwen di nou, fason ke m ap fè show a, computer mwen la, tout detay yo la, so menm lè m ap esplike bagay, m gen dwa al nan computer m montre nou l san pwoblèm, paske se nan studio mwen, mwen gen plizyè kamera, lighting, microphone, tout bagay son byen. Epi m menm gen plas menm pou m fè envite vini, m gen envite ki bon nan domèn nan, m ka envite yo vini. So sa vle di ke it's gonna be a very exciting new 24, 2024 la la, I wanna be on mentor for somebody in my community. M pa konn kiyès ke ki pral kite m mentor nou. But I wanna be, guys, somebody mentor. Okay? So, m pral provide enfòmasyon. Thank you very much for according me the opportunity and the privilege to be in your living room. Pou n tande apwopo de ti pawòl sa ke m t ap pale avè nou an, guys. Thank you very much too avèk tout subscriber m yo pou 2023 ki fè ke m reach 100 000 subscriber. Then kounye a goal mwen se pou n ale pou 500 000, and then let's see if we can get it. Konprann? M pa konn nan ki lè ke m ap jwenn ni, but that's my goal. Then I'm gonna make every effort pou mwen ke si m te kapab upload at least once every week. Wè, m pa di twice, mwen di once every week I will do. Menm si se 15 minit, I will do something. Epi m ap fè anpil research, m ap pale de topic yo. Epi m pral pale de fizik tou, paske nou kapab wè a laj mwen la, mwen fè ti push up, ti dip mwen, ti bagay, m pral pale sa, paske sa fè pati de sa, de diet nou tou, m pral pale de bagay sa yo, fason ke m viv. Then, guys, I'm gonna talk about me. M pral montre nou sa ke m ap fè. Nou vle kopye m? Please, do it. But, pa pran konkou se show off. Men, pafwa se gade pou gade sou moun pou ka fè pa w la. Alright, guys? So, it's been a pleasure, konprann, chatting with you guys. So, love you very much. Bye, à la prochaine. Again, non m se Frantz Paulin.